Salut tout moun, kòman nou ye? Videyo jodi an se yon remèd natirèl pou enfeksyon. Li trè efikas, li bon anpil. Jan nou kapab wè la, nou kapab wè mwen gen yon grenn sitwon vèt, mwen gen lay, epi mwen gen yon moso jenjanm. Nou konnen jenjanm gen anpil byenfè ladan l. Jenjanm lan li gen vitamin B6, e jenjanm lan bon pou lestomak brile, ok. Li retire grès tou. Si w ap itilize jenjanm, ou gen grès nan vant ou, l ap ede w anpil. Nou konnen sitwon an rich an vitamin li menm. Sitwon an gen vitamin C e li gen vitamin gwoup B ki bon anpil. Li gen kalsyòm e li gen potasyòm e anpil lòt bagay ankò. Nou konnen sitwon an genyen. Li vrèman bon pou nou kapab itilize sitwon. Ok. Pafwa nou itilize bagay yo vrèman, men nou pa konnen kòmsi byenfè ke yo fè nan kò a, ki enpòtans yo. E yo gen anpil enpòtans. Ok. Jan nou kapab wè la, nou pral prepare remèd lan ansanm. Nou pral prepare li. Mwen pral lave sitwon mwen, jenjanm mwen, lay mwen, epi pou nou kapab prepare li. Ok, mwen fin lave yo. Kounye a la, nou pral prepare yo. N ap bezwen yon veso ki net, epi pou nou kapab mete li bouyi. Mwen koupe sitwon mwen an an plizyè ti moso, jan nou kapab wè la. Lay la, mwen pa kale l. Sa k fè mwen pa kale lay la, se paske po lay la, li vrèman bon tou. Nan sans mwen di w po lay la bon an, se paske si w wè w gen yon gaz k ap ba w pwoblèm la, ou santi w gen yon gaz ki kenbe w, ou gen po lay, ou gen lay lakay ou, ou gen jiwòf, epi ou mete lay, ou mete po lay bouyi, l ap vrèman ede w, l ap soulaje w. Ok, se sa k fè m pa kale l paske li gen enpòtans tou. Pou plis efikas ke n ap graje jenjanm nou an avèk lay la. Sitwon an, n ap ajoute li konsa. La, n ap graje lay nou an konsa. Wè. Ok. Wè, nou itilize 3 bèl dan lay, epi yon mòso jenjanm, epi yon grenn sitwon vèt. Ok, n ap bezwen bon dlo pou nou kapab mete l bouyi. Kounye a la, n ap ajoute sitwon nou an ladan l, epi pou nou kapab ajoute l sou dife. Kantite dlo n ap mete a, fòk li ka, lè l fin bouyi, 10 a 15 minit, li sipoze egal a 2 tas. Ok, aprè m ap di nou kòman nou pral bwè li. La n ap kouvri li pou nou kapab ajoute l sou dife. La, jan nou kapab wè la, m ajoute l sou dife pou nou kapab lese l bouyi. La, jan n ap gade la, wè, l ap byen bouyi la, li gen 10 minit depi l ap bouyi la. N ap kite l bouyi pandan 15 minit la. La, m gen te mwen fin bouyi la, kounye a n ap koule li. La, se te mwen, mwen fin koule la. Kounye a la, m ap ajoute li nan tas la. Kòman nou pral bwè l? Ok. M konnen gen moun ki pral di konsa m pale de jenjanm avèk sitwon, m pa pale de lay. Nou tout konnen enpòtans lay li a, nou konnen lay vrèman bon. Se avè l, se li nou itilize pou n fè tout bagay, lè n ap fè manje, epis, tout bagay sa yo, ok? E kòman n ap bwè li? N ap bwè li avèk siwo myèl. Siwo myèl lè. Epi, n ap bwè li maten nou leve, lè n fin bouyi, nou bouyi l, nou pran yon tas maten ajen, san w poko manje. Aswè lè w pral dòmi, ou pran lòt tas la. Ok? N ap fè sa pandan 15 jou. M garanti w ke w ap jwenn rezilta. Paske nou konnen remèd natirèl twò efikas. E mwen konnen lay bon pou fanm ansent, sitwon bon pou fanm ansent, jenjanm bon pou fanm ansent, men mwen pa ankouraje yon fanm ansent pran l. Poukisa? Paske lè yo mele, lè tout engredyan sa yo mele ansanm, mwen pa konn ki efè ke li ka fè sou timoun ke w ap pote a. Ou konprann? Mwen pa konn ki efè ke l ka fè sou timoun ke w ap pote a, m pa konseye yon fanm ansent pran l. Ok, si w ansent, pa pran l. Ok, se ti videyo sa nou te vin prepare ansanm. M ap di mèsi a chak grenn moun ki pral gad videyo sa jiska lafen. N ap rankontre nan yon lòt videyo. A la prochèn, tchaw tchaw, je vous aime.